Vwala, e Joey, ou fèk antre la, chita non Joey papa. E se, m ap di pèp la, nou kontan wè w, Jojo, e Joe Time Gabel, nou kontan wè w, paske m gen lontan m ap chache w, Jojo, m pa janm ka wè w. Zanmi, mesye a wi. Mesye a wi. E Jojo, m gen lontan m ap chache w. Mezanmi, wè mesye sa a, m gen lontan m ap chache l. Nou ka antre, gen chèz la, nou ka chita wi. E gen lontan m ap chache mesye sa a. M pa janm wè l. M t ap chache Jojo a bwa pen, m chache Jojo avèk chandèl, m chache Jojo a balèn, m chache Jojo avèk alimèt. M pa ka jwenn li. Zanmi m, kisa k fè w ra konsa nan moman an la, Jojo? Why? M pa ka, si lòt moun ki t ap chache w yo pa jwenn ou, bon, e pa mwen. M la wi, Dodo. M konn kay ou wi, Jojo. Ou konn kay Polèt? Lèlèt? Lèlèt. Non, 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 e pa lakay Lèlèt mwen ye. Se lakay Lèlèt ou ta rive. E pa di mwen. Non, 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 non. Jojo. Menm an jwèt. Jojo, sa k pase, nou wè ou trè ra. Depi aprè bagay ki sot pase la ant Rigolo ansanm avèk Fantom nan, Jojo, ou trè ra. Flev ap chache w, li pa ka jwenn ou. Direktè Wabi ap rele w. On direktè on gwo movie konsa ap rele w, yo pa ka jwenn ou. Bob Dol, mon konpè w. Tout moun chache m. Bob Dol di alafen se lakay ou l oblije al ale. Bon. Sa k pase ki fè w mawon konsa la, Jojo? E, m pa mawon non, men m ap salye tout moun an jeneral. M ap salye pèp la. Ay, moun sa yo, e yo renmen zen. Gade, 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 moun k ap moute. Gade, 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 gade. Jojo, poukisa w mawon sa? M la, papa. M pa mawon, men. E, Lèlène ap pale avè w, wi. Lèlène, sa k ap fèt? Afè pa m. Lèlène di zafè pa l. Aktris pa m. Ok, pa vin chanje m pou la aktris mwen. Ok. E, m la, wi, men, m pa mawon non, men. Non, men kijan fè n ap chache w, nou pa k ap chache w, nou pa ka jwenn ou, Jojo? Non, men tande. Sa k te pase? Gon ensidan k te pase, m te oblije fè yon ti rale pou m pa pran apèl moun. Ok. Paske moun yo te mal konprann sa k pase a. Ou konprann? Avan m pale, moun yo, e gen anpil zanmi ki voye mesaj ban mwen k ap di se buzz, sesi, se sela. Ban m tou di moun yo sa. Yo pa ko janm wè mwen menm Joe Time nan buzz. Non. Yo pa ko janm wè anyen m afilye avè l ki fè buzz. Yo ka wè m afilye a Gabèl, yo pa janm wè Gabèl nan dosye buzz. Non. Yo ka wè m afilye a Clichat, yo pa janm wè Clichat nan dosye buzz. Se travay nou travay di. Se travay nou travay. So gen moun ki mal konprann. M pral ba w egzanp. Gen bagay ki pase nan biznis lan la, pa egzanp, frè nou Pedro, yo buzz li ye? Èske w konprann sa m di w la? Li pa buzz, se yon bagay ki pase reyalite. Se pa tout sa k pase sou Facebook la pou yo rele buzz. Non, non, men se jan istwa fèt la. Paske pèp la, je l pa nan ba pla pye l. Ok, Maestro Richie. Jojo. Maestro pa vin non, men maestro a la yo. Wi, afè pa m, afè pa m. E pèp la pa egare, dèfwa fò pèp la yon ti jan vijilan pou l ka konnen kiyès k ap fè buzz oubyen kiyès k ap fè bagay serye, Jojo. Èske se yon buzz ki sot fèt la avan yè la? Bon, DJ a ban m esplike w byen. E Married Man te al California, ok? Nou te al fè yon screening California. E n ap salye e direktè Robinson sou track la. E m panse misye gen pou l vin la pou l eksplike sa k pase a. M panse, m rele l la, m ap tann li. Pèp la pral konnen e nou gen moun Hollywood ki wè pwojè a, ki renmen pwojè a, ki bay off pou li, n ap konn tout bagay. So m pa bezwen fè detay la, e Flev te nan reyinyon an, tout nèg yo te la, so bèl bagay. Depi Hollywood, Rigolo avèk Fantom gen yon ti pale, which is tout moun wè se yon joke. Èske w konprann? Ou konnen Rigolo pafwa li toujou panse l ka fè show a menm san l pa sou plato. Non, pa gen bagay konsa. Èske w konprann? E pandan nou nan otèl la, dayè, Konpa Evens ka di w, baz la fèt nan otèl mwen, nan chanm pa m. Sa vle di baz la vle di depi nou p ap fè anyen, pa gen konferans de près, tout nèg nan chanm mwen. Ou konprann? Gen ti likè, n ap bwè, n ap bay blag, lè pou n soti, n soti ansanm, pou hang out, nou hang out ansanm. Ou konprann? Rigolo ap plede anmède misye, ap di misye, ou se chimè, ou se ti bandi, ou se sesi, se sela. Lè misye di sa bò kote nou, Fantom pa di anyen. Men misye pran telefòn, l ap fè yon ti videyo, misye pase l sou J Perry. Misye di J Perry, soundtrack movie a. Soundtrack movie a, ok. Misye di Richie, doktè movie a. Misye di Flav, aktè movie a. Misye di yon lòt moun ankò, lè misye rive sou Fantom, misye di bandi movie a. What? Fantom di misye. Men Fantom ki bandi vre nan movie a? Wi, li bandi men misye pa vle tag la. Ou pa konnen ou ka gon tag ou pa vle l. Men Fantom bandi vre, maestro. Ki pwoblèm? Wi, men misye pa dakò l pou w ap di l sa konsa. Kounye a lè misye nan live la, misye di Fantom bandi movie a. Nan menm live sa, si moun yo ap swiv, Fantom di brother m ap friz ou nan lari. M ap frape w, m ap tape w nan lari. Èske w konprann? Kòman pou l tape l la, Jojo? Bon, bon, m pa konnen, mesye a di bagay li. So kounye a, lè kamera desann, e nou panse misye t ap fè blag. Ok. Fantom di misye pa fè m bagay sa ankò. Ok. Te gen moun la, te gen ekip medya la ki ka konfime sa. Rigolo kontinye ap di misye bagay sa yo. Takinen misye. Bese volim nan, bese volim. Lè nèg yo pral moute limouzin nan, si moun yo ap swiv, Rigolo ap fè yon live ankò, li di men bodyguard mwen, e chimè, e bandi a. Èske w konprann sa m ap di w la? Lè moun yo ap di buzz, kèt menn, moun yo dwòl menn. Moun, misye di men bodyguard mwen, e pa vre? Misye kontinye ap takinen nèg la. Ap takinen misye ankò. Anndan limouzin nan, moun anndan yo ka konfime l. Fantom di pa di m sa ankò. Mwen menm m te anndan limouzin nan. Èske w wè? Misye di pa di pa. Si moun yo al gade live a swiv Rigolo, ti videyo Rigolo lage anvan yo san bagay sa pa t ko fèt. Misye di pa di l sa ankò. Se nou rive Miami, e Rigolo al nan otèl li, Fantom al lakay li, chak moun fè wout pa yo, nou toujou kominike, nou pale. Kounye a, Waby gen yon videyo l ap fini pou Fantom. Ok. Kounye a, lè Waby al fini videyo a Miami pou Fantom, Waby al ak Fantom nan machin li, mwen menm m al avèk machin pa m. M pase m pran KBZ ki se DJ Fantom, e KBZ gen yon zanmi l, li pase pran l. Sa vle di li fè m pase pran l. Nou 3 nan machin nan, Fantom a Waby, n a choute. Vwala, mezanmi, si n fèk branche la, mesye sa a, se Rigolo di tout kout pren Fantom ap voye sou li yo e Jojo k pran yo. Jodi a Jojo, verite ap tabli. E wi, bon, m men ban m di w. Lè nou nan limouzin nan. Lè nou nan limouzin nan, misye ap pale, Maestro Richie t ap jwe, DJ, bèl bagay, bèl fun, vibe, tout moun ap vibe, èske w konprann, bèl vibe. Kounye a, misye di yon bagay nan limouzin nan ankò, Fantom ankò. M p ap pran Fantom, dayè tou lè 2 nèg yo zanmi m yo ye. Dayè m pale anvan m vin la Rigolo, ok, yè Rigolo Sendomeng, misye rele m, nou pale, bon, biznis pa nou. Nèg yo pa byen avè w non. Non, men nèg yo vin konprann sa k fèt la kounye a. M pral esplike w. Kounye a Fantom rele m yè. Se ou menm ki mete bagay la deyò, Jojo. Non, tande, tande m byen. Menm nan cho peyi a, m ka pale. Kanpe pale non, Jojo, sorry. E kounye a, lè nou rive Miami, kounye a lè bagay la fin fèt, ok, grann premyè fin fèt, sesi sela, bò lòt bò, kounye a n ale. Rigolo gen vòl bonè. Ok. Premye nèg ki ale nan lendi maten, Rigolo. Rigolo. Epi, kounye a, lè n al choute kounye a, nou rive sou sèt la, m te nan machin pa m, direktè a nan machin pa l, KBZ avè m, gon lòt nèg KBZ fè m pase pran m, m pa konn nèg la, ni an pent, ni an penti, ni an penso. E kòmsi ou di m Joe pase pran yon zanmi. Pase pran moun ou pa konnen konsa. Non, m pa fè bagay sa ankò. Wè, that's it, m pa fè bagay sa ankò. Kounye a, lè nou rive sou sèt la, kounye a la, Rigolo, ki gon moun ki vin, misye, ou konnen misye pral Ayiti nan demen, misye vin pran hard drive nan men Waby. Kèk mennaj ki vin. Bon, I mean, mesye a se yon frè legliz li ye, m pa konnen, yon bagay konsa. Wi, ou ka di sa. Li blas mwen la avan yè. Wi, l ap blas ou. So, kounye a, lè nou sou sèt la, Fantom ap choute. Rigolo vin sou sèt la, nan may Rigolo, li bliye sa Fantom te di l yo. Li kontinye ap di menm bagay la ankò. Lè misye vin sou sèt la, misye ap pale. Mwen menm, mwen kite sèt la, gen 2 medam ki te lòt bò a, ki t al achte yon bagay, m al pran bagay la nan men medam yo nan machin nan. Bèl Gami. W ap byen pale la. Ok. Shout out to Bèl Gami. Pandan m kouri soti, m wè, m tande ratatatatatatata pale anpil. M te bò kot medam yo, m ap kouri vini. M se yon nèg si moun konnen m toujou sou Snapchat. 24 sou 22 m toujou ap snap se pa djòlè m snap nan dòmi m snap a timoun mwen m snap bon wè la si w al gade telefòn mwen w ap wè m gen nan snap ou la lè w t ap pale a nèg la sa vle di m toujou ap snap pandan m tande pale anpil la Ou konn kou al kouri pou wè snap mwen nan men m m tou kenbe telefòn nan nan men m m ap fè yon ti videyo men lè m ap fè videyo a youn nan nèg yo m pa menm raple m si se Waby oubyen Rigolo ki di pa filme. Men m pap ba w manti nan may mwen, m pa al fil, m al fil, e mwen k filme l, m pa ka bay manti se mwen k filme l. Mwen filme l. Kiyès ki lage l? Non m pral di w, mwen filme l pou yon tchuip. Aprè sa pou m retire l. Non men bagay, bagay sou snap, si se sou Snapchat ou yo filme l, li tou ale wi Jojo. Non, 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 tande non, men m pa t filme sou Snapchat, m filme sou telefòn mwen. Ok. M pap bay manti, m pa ka bay manti la. M filme sou telefòn mwen. M pa menm pran figi nèg yo byen. M pa menm, m pap ba w manti, m pa pran figi moun, m pa filme l. Kounye a youn nan nèg yo di yo pa filme bagay la non. Talè, poko fin pale non. Lè bagay la tonbe sou Team Gabel, m di mesye sa se Jojo k filme wi. Ou konn poukisa? Envestigasyon Jojo. Pase nan direksyon kamera a prale se nan direksyon ou menm w ap pale a. M ap pale a wi, non e mwen k filme, e mwen k filme l, m pa ka bay manti se mwen k filme. Men kiyès ki lage l? Men, tann mwen, pandan mwen filme bagay la, ok, pandan mwen filme l kounye a youn nan nèg yo di m yo, desann kamera pa filme. Waby ki sou sa. Otomatikman, mwen desann, ok, Waby di m sa, otomatikman m desann kamera m fèmen kamera. Ok. Diskisyon fèt, polis ap pase li wè te diskisyon an, nou di se, ou konprann, nou pa vle bagay, polis ale, pale anpil fèt, pale anpil, e Wabi pouse Rigolo nan machin nan, e Mwen wè Wabi ap goumen a Rigolo, mayo l gentan chire, Non, Rigolo, e sèl ti manti sa Rigolo bay, mwen menm fò m di klè. Èske m pran kou wi Fantom bay, e pa kou Fantom ban mwen. Ok, Fantom fache nan nivo l ap fimen yon sigarèt, ok, pandan Fantom ap fimen sigarèt la konsa, Fantom plonje sou Rigolo yon premye fwa. Imajine w fizik pa m ak fizik Wabi pa menm. Wabi pa ka pran sekous Fantom nan. Mwen menm ki parèt kòm yon gwo towo, m ap vin bare Fantom, Fantom ban m ti frapaj la pandan 2 fwa. Nèg la pa ban m kou. Nèg la, ou pran nan ti gagann, bon ti gagann. Menm jan m te ka nan kanaval, bon ti gagann. M pa ka al remèt Fantom yon kou li ban mwen pandan l t ap. Ou pa ka di ti gagann, si w pran frap, ou pran frap. M pran frap, m pran frap se gason m ye, m pran frap, se pa anyen, m pran frap. Ok. So kounye a la, diskisyon pale anpil fèt, diskisyon pale anpil fèt. Moun ki te vin avèk Rigolo a, Wabi di misye, Wabi retire misye nan machin li an, li fè misye ale, epi Fantom moute machin, Fantom moute, Fantom moute machin e Wabi a, mwen menm, mwen moute machin mwen avèk telefòn nan, nou pral rankontre nan ofis la. Ok. KBZ monte avè m, patnè a monte avè m. Kounya, nou vin ap ri kounya. Non, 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 poko gen ri. Kiyès ki, kòman batay la kòmanse? Batay la kòmanse, se sa m di w, m pa t sou aksyon batay la, se vini m ap vini. Ok. Sa vle di m pa t la kankou lè batay la t ap fèt la pou m di w, menm se sa m konnen m te tande bri pale anpil, mwen m vini. Lè m vini, m fè ti videyo a. Èske w konprann? Ok. Paske sa moun yo pa konprann, si se te yon bòz, m pa yon enbesil, m fè yon bòz, m pa met tèt mwen nan bòz la. Ou ka konn vwa m, men èske lemonn konn vwa m? Non. Èske w konprann? Sa vle di pou m t ap fè yon bòz, m t ap pran telefòn nan, m di mezanmi, nèg yo pral goumen la. Pou m pase tèt mwen tou. Ok. Sa vle di sèl nèg yo bezwen atis? Ok. So, se pa t yon bòz li ye mezanmi. So, kounye a la, Fantom moute machin Wabi a, Rigolo desann machin nan, l al nan machin li te vini an. Ok. Mwen menm ki te kondi machin pa m, mwen menm avèk KBZ, avèk patnè KBZ la, nèg yo te nan manje yo menm. Yo t ap manje, kounye a m moute machin mwen m prale. Kounye a m vin ap m di, oh chè, gade Rigolo manke, gade Fantom manke kase dyanm Rigolo. Gade misye chire nan rale. Misye gentan pran Rigolo. Rigolo ap vin di se Wabi manti. Fò Rigolo bay bagay la klè. Rigolo pran anpil baton. Non, m pa di sa. Rigolo pran ti gagann. Men li pa pran baton jan moun yo panse a. Paske mwen a Wabi ap bare. Èske w konprann? Mwen a Wabi ap bare. Wabi, ou konn kilè chemiz misye, mayo, chemizèt misye chire, lè sèl Wabi, lè Wabi fè ti bare misye, Fantom annik lonje men l, li rale ti blòdè. Linèt ti blòdè tonbe. Èske w konprann? So kounya, kounya. Èske kepi ti blòdè tonbe? Kepi l tonbe. Chòv la tonbe. Ou konprann? Eh, zanmi m ye, si nèg la chòv, fò m di l chòv. So kounya, Pale anpil. Moun ki te vin a Rigolo a pran Rigolo. Kounye a, kijan bagay sa pral fè tonbe sou entènèt? Moun ki te vin a Rigolo a pran Rigolo. Kounye a Fantom nan machin nan, Fantom still ap joure toujou ap fimen sigarèt li, bagay yo, mouche bagay sa yo se de nèg medya, bagay sa yo, m ap trase yon egzanp. Fantom di plis bagay moun yo pa menm konnen menm. E Fantom di gen nèg la nan Etchema la la l ap bay anpil baton. Men kijan pou Fantom ap bay Bon mwen menm e pa kankou voye men Fantom di konsa lap bat Laplanta. Laplanta e zanmi m li ye. Laplanta e zanmi m li ye li di lap bat Laplanta. Mwen menm mwen di misye non Laplanta son non sa m di l. Kisa Fantom ye pou l di lap bat moun? Fantom se leta. Bon leta pa gen dwa bay bat moun. Frè m, wè mwen menm, m pa di misye pral bat vre m pa di l pap bat. Mwen menm mwen di w sa misye di la fè. Li di lap bat Laplanta. Dayè Laplanta konn sa tou. Mwen menm m mande misye poukisa misye di Laplanta te fon ti dezòd m pa menm konn kibò menm. So Laplanta zanmi m si w wè Fantom kouri. Ou konprann? Ah, an reyalite, bon nèg a ka bat tou, nèg a yo ki bann gwo nèg avè l. Jojo. Pandan m nan machin nan m prale, kounya la m ap ri a nèg yo antanke zanmi, n ap di oh shit! Yo di, w ap ri Rigolo ki sot pran baton. Men prèv la la. Kounya, KBZ ki dèyè m, ki nan machin nan, mwen lonje telefòn nan pou KBZ wè. Sa k sot pase a. Sa k sot pase a. Ok? Paske KBZ pa t la vre, KBZ te nan manje. Èske w la? M la. Mwen ta pran pil baton. Patnè KBZ la ki di ba l wè. KBZ lonje telefòn nan ba li pandan m ap kondi, misye gentan pran videyo a li voye l sou telefòn li, m pa konn nèg la. Se pa zanmi m, e pa kòm, lè m di w m pa konnen l la, e pa zanmi m. Ok. E kòmsi ou di m ale yon nèg la, m di, e sa gen la jan, bay, but li pa zanmi m. Ok. Lè misye voye telefòn nan sou, bagay la sou telefòn li, m p ap ba w manti, m pa konnen bagay konsa. Ok. M depoze KBZ. M depoze patnè a Miami, m al depoze KBZ Broward, sou tout wout la n ap pale. Lè m fin rive kounye a nan pita, Wabi te pral fè yon tizè pou Fantom. Kounye a m al lakay mwen, m al fè yon rilaks. O, m wè telefòn mwen ap sonnen. Y ap chache w. E se sèl ou menm ki gen Kounye a, filme a, y ap chache w. Apre sa, m wè yo tag mwen yon bagay. M di, oh shit. M rele KBZ rapid. M di, yo, KBZ, Yo, ou te voye bagay la sou telefòn ou? Misye di non, l pa t voye l. M di misye non, voye bagay la paske bagay la deyò, e nan telefòn mwen li ye. Se nan telefòn mwen bagay la ye. Kounye a misye rele patnè l la, patnè a di non, e pou yon trip m te pran pou m te griyen dan, bagay sa yo sesi sela bò lòt bò, li te gen yon ti gwoup patnè l li lage l nan gwoup la. Ah, chè. Kounye a la, bagay la vin gaye, lè Wabi ap rele m, Fantom ap rele m, Rigolo ap rele m, sa m pral di nèg yo? Antanke zanmi m. So w fèmen telefòn ou, pa gen anyen pou di? Non, m oblije fèmen telefòn mwen, Fleuve rele m, Maestro Bob Dol zanmi m rele m, tout nèg yo ap rele m, nèg yo fache, nèg yo di m konsa, o, m pa gen dwa, m ap gade menm sou gwoup Gabèl la, m wè tout nèg ap voye pye. Which is m pa t ap janm fè sa, Dodo kòm. GS, GS, oh, GS joure m anpil. Konbyen fwa gen bagay antre nou k pase, m pa ka lage l. Dayè si m t ap lage yon bagay pou m fè buzz, m t ap la met tèt mwen ladan. M pa si w konprann sa m di w la. M t ap make sure si m ap fè yon buzz avèk Dodo la, m ap met tèt mwen nan buzz pou bagay la fè buzz, men m pa ka pral met tèt mwen, m pa ka pral nan yon buzz pou m mete l ladan menm. Ou vle fè pèp la konprann ke sa k pase a se yon bagay ki reyèl li ye. Wi, fight li reyèl. Sa vle di, kiyès ki bat? Bon, an un mot, misye pa ka goumen avèk Fantom. Nou pa bagay, Fantom pa ka, non. Gade, Fantom pran bal. Fantom fè nenpòt, fè prizon, fè polis, polis bat li. Se yon nèg ki reyalize l menm si l ta pran yon gagann, l ap ba w 25. Ah men misye se yon nèg Bondye kenbe la, yon nèg ap bat lapolis, ap Pedro Lucky wi. Bon, Rigolo. Rigolo konn sa tou. Rigolo se reyaksyonè li menm. Lè Rigolo wè sa li di konsa, se Amerika w ye. Se Amerika. Sa vle di wè misye pa kè. Èske w konprann? Èske w konprann misye pa kè? Se yon bagay kankou jan moun yo di a, m pa t al lage ba yo. Nèg yo e patnè m yo ye. Ou konprann? A pa Team Gabèl, se zanmi nou ye. Men yo pale avè w wi, gen yon moun ki di w te di w pa t ap filme. Non, m p ap ba nou manti, m di sa vre. Paske m panse se yon, pou mwen menm nan tèt mwen se yon joke li ye, m panse gen yon griyen dan k pral fèt apre sa. Èske w konprann sa m di w la? M panse ke, e bon, nèg sa yo te California. Gen anpil ti videyo ki fèt California, ki cheap, ki bèl nan telefòn mwen. Ok. Ou konprann? Jojo, e sa ke ou vle fè pèp la konnen ke batay la li real, e moun ki pran pil baton an se Rigolo ki pran baton an. Rigolo pran devan m. Bon, sa, nan sa m wè. Rigolo pran yon ti pousad. Pousad la bon. Men mayo nèg la chire, Jojo! Mayo, Fantom kenbe misye, Fantom, ok, men Wabi la, misye lonje men l. Li pran Rigolo la, nan Rigolo retire kòl chemizèt la chire. Waw, Rigolo pran bèl baton. Misye pa vle di yo ba l kou. Si w pran yon grenn kou, mwen menm, Fantom ban m 2 bon pousad. Ok? Fantom di m joure manman m. M te ka goumen tou nèg joure manman m. But, you know, se yon diskisyon k ap fèt m a separe. Yon lè m al nan antèman, papa, nan al kenbe moun ki mèt mo zanmi m, m pran yon kout pye nan lestomak, m pa ka remèt moun nan. Mesye, gon bagay k ap pase la a mwen menm m pa dakò l. Nou pa ka aksepte pou Fantom parèt sou nenpòt moun li, m ka di yon batay ka fèt men jan nap pale la, ou Fantom sesi, Fantom konn goumen, Fantom sela, sa Fantom ap fè a l pa bon, ou pa ka, ou nèg la pa timoun ou, menm kèlkeswa sa nèg la di w ou pa ka nan goumen avè l, ou konprann sa m di w la, Fantom ap jwenn yon nèg kap plen anba pla pye l tou. Non, men menm banm di w, Fantom avèk Rigolo nan diskisyon yo, e si moun al gade, sak fè Rigolo mal la, si gon rapè l renmen se Fantom. Men l pran anpil baton nan men. Si w gade tout show Rigolo fè yo, l toujou ap derespekte, Fantom fè yo toujou ap derespekte tout moun. Depi misye nan entèvyou se yon brigan li ye. Antouka, di misye sa, lè l vin la a, l ap konpòte l wi atis. E l ap vin la a wi papa. Lè l vin la a, l ap vin, l ap konpòte l. E misye gen yon lis nèg li gen nan telefòn li pou l bat. Ou pa ladan. Bon, nou gen yon chantè ki te nan lis la e nou fè retire l. Kata? Pou Rutshelle. Gon chantè, m pa pral nonmen non moun. Gon chantè. Kata te nan lis Rigolo tou? Wi, pase yon lè, al nan studio, ka fè, monchè gon koze. E la Blonda, la Blonda. Non, misye di pa gen yon moun. Misye di pa gen yon moun ki ka sove. Non, Kata retire nan lis la. Ou fè di ou fè retire Kata. Bon, mande Flev pou wè nan limouzin nan, mande Maestro Richie ki sa m di pou wè. Mande l. E pa djòlè mwen menm, depi m nan ti Kata te nan lis pou Mande Flev, a pa m di w, a pa m di w kiyès w mande, mande Flev, mande Maestro Richie sa misye di de Kata. M di misye ou bat Kata w ap bat mwen tou. Woo, Jojo ap siye m. Mande Flev, se pa djòlè. M di misye ou bat Katalòg w ap bat mwen. E nèg ay zanmi m li ye wi. E lè m di w sa Fantom se nèg ki gen anpil badè la Ayiti wi, e pa djòlè non. M di misye ou bat non fò m di w sa m wè. Se menm jan yon nèg pa ka bat ou Dodo. Se nou menm k ap fè Fantom. Atis ki sa oh oh. Dodo, m p ap pwomote anyen. Bon Van Damme, Van Damme pran baton nan men moun ki sa, ki Fantom pa konn goumen, Fantom ka bandi la. Se pa moun, se Fantom, Fantom se pa moun, se pa, Fantom se pa moun yo, se ekip dèyè l yo, se pa li, se ekip li yo. Li gen yon ekip isit, li gen ekip tout kote. Se nan sans sa, misye gen moun nan hood la dèyè l, li gen moun yo dèyè l. Dayè se pa sa m ap pwomote. Mwen menm, La Planta se yon zanmi lwen li ye pou mwen, lè Noël anpil love. Misye di m l ap bat La Planta, m al eseye sove kou a pou La Planta. Mesye, an nou pale bagay serye, pa fè m sa. Mwen menm m p ap pran sa nan men nou. Ki nou sa menn? M ba w nouvèl e menm. Ok, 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 Dodo. Si Fantom di, mande Flev, li di l ap bat katalòg la vre? Pou yon rezon, pou yon lòt, m pa konnen. Mwen di misye nan figi l, pa gen bagay konsa menm! Paske Kata se zanmi m li ye, Kata se frè m li ye. So now, si misye di l pral bat ou, oubyen, e pa m di Fantom, Janjan di l pral bat ou. So si w se zanmi m la, m di Janjan pa gen tenten konsa. Yo, tande, tande byen sa m ap di w la. Fantom, nou pa ka pran bagay la a la lejè, Fantom di l pral bat entèl. Kisa Fantom ye pou l ap mache bat moun? Ou pa gen dwa bat moun! Non, misye gen yon istori bat moun vre. Yo pa janm bat li, e pwoblèm nan wi. Se kounya la ou menm k ap gade ou di kèt, ou ale pou nèg la bat ou. Antouka, e tout moun toujou ap di yo pral bat Laplanta, m poko wè nèg ki bat Laplanta non. Monchè mwen menm, jan m di w la. Laplanta, depi le monde est monde, tout nèg de nan diskisyon yo di, yo pral bat Laplanta, yo pral sesi, yo pral la. Yo pa janm fè Laplanta anyen. E Laplanta toujou la, Laplanta tout kote. Laplanta tout kote avèk nèg yo, apa de Carel m wè ki te fon fonse sou Laplanta on lè, apre sa pa gen on nèg ki janm pèdi je kwaze an di yo, yo toujou di yo pral bat Laplanta, yo pa janm fè anyen vre. E menm m pa pou kisa bat la tou, jan w di a m pa pou sa bat la mwen menm, e si Laplanta e kolòn nou, m ka di sa m di Laplanta, e depi w wè mesye a, veye l, ou konprann? Fò Laplanta veye zo l. Veye zo l, lè w al Ayiti tou fò w mache on jan pou w pa kraze nan baz mesye a, paske nèg la ap kale w, menm si w ap vin kale l bak aprè, w ap pran baton nèt. Konbyen moun Fantom kale deja? Apa de Rigolo ki sot pran baton la a, konbyen moun konbyen moun Fantom kale deja? Nèg mwen sa bat Ayiti. Mwen m pa konnen. Bon nèg sa goumen New York, sa nèg sa fè? Monchè m pa vin pwomote Fantom, m pa vin pwomote goumen Fantom, m pa vin pwomote anyen. M te vin eksplike kisa k pase mwen menm. Antouka Jojo, mwen menm m ap di w sa, mwen m kondane w, sa pa sipoze fèt. E on bèl wikenn on movie sot fè konsa la, on movie ayisyen. E gen anpil bagay ki vin jwenn mwen, genyen gen gwo moun ki gen bagay nan men yo ki vin gade movie a ki enterese Oh, bon bagay, avè l. bon bagay. Pandan on movie ap byen pase, pou se istwa sa la de Fantom k ap goumen avèk Rigolo ki vin pran tout wikenn nan nan men l. Monchè, e sa k te bon ladan goumen pa t fèt California, e se sa m te ka di, goumen pa t fèt de movie a tou. Èske w konprann? Se sa moun yo pa konprann. Si yon moun al gade istwa ti bagay sou bagay Rigolo, w ap wè poukisa goumen an fèt. Bon, ban m di w, konbyen nèg ki di y ap bat Rigolo? Rigolo merite baton. Gade sa m ap di w. Konbyen nèg ki di y ap bat? Bon, dayè Sexy, Sexy fache paske Rigolo met pèmanan nan tèt li. Sexy. Sexy di bagay la fè l mal e apre li vin wè l imilye. Èske w konprann? Kisa ki pèmanan la? Rigolo mouche nan show a, Rigolo di retire pèmanan nan tèt ou, l met pèmanan nan tèt misye. Oh, Sexy fache anpil. Sexy fache. So sa vle di sa m ap di w, Fantom menm gen tout bagay sa yo anndan l. Fantom di konsa kòm fè gen de lè m nan show a pa fè m anyen, se yon seri de nèg w ap koupe cheve yo, yon seri de nèg w ap fè sesi, mwen menm m anvi w lontan. Èske w konprann? Se kòmsi se yon. Ah, si misye ta koupe dread Fantom oubyen Atwòs. Non, misye koupe dread Atwòs. Kisa? Sa Rigolo fè? Ebyen poutèt sa Fantom fache anpil. Oh! Misye vini, li di nèg la fèmen je l. Oh! Sa misye fè Flev? Antouka, Jojo, mwen menm m t ap di w ke mwen menm mwen pa renmen sa k fèt la. E m swete l pa t pase konsa. E lè yon bagay konsa pase, si n ap rele w fò w pikòp. Paske gen anpil moun ki konsène. Wi. E si gen yon bagay ki pase antre nou an zanmi, ou filme l, ou pa gen dwa lage, Jojo. M pa t lage l, m di w sa, m pa t lage l. Non men sa w di, men Non men montre nèg yo, montre nèg yo nèg ki voye l la, m pa menm te gen nimewo l menm. Ok Jojo. So w pa panse si m t ap fè yon bòz m ta met tèt mwen ladan? Wi m konn sa. Ok. Apa w ap rele m, m pa t vle pale, m di kòmsi ou menm vin la m vin pale, m pa t bezwen nan dosye sa menm. Gen sa Samisha ki di Rigolo merite baton an vre. Oh Samy, monchè m p ap ba w manti gen de lè misye dezòd. Rigolo merite baton an. Zanmi m Rigolo pa ka, yo Rigolo pa ka pran bon fay non. Nou pa ka batay. Rigolo pa ka. Rigolo pa ka pran bon fay non. Li ka, lè ou wè m parèt la, ou konnen m gwo nèg, li kanpe dèyè m, li di konsa, mwen manti w fè. Lè ka di pa pale fò. Jojo sou pa la, sou pa la Fantom Wabi pa ka, gade, e pa djòlè. Wabi pa gen gason sou li. Non, gade, Wabi ap bare. Wabi ap bare de bagay. Wabi ap pwoteje kamera, epi l ap pwoteje Rigolo. Jojo, m wè w gon ti mizik deyò la, se kisa ti mizik la, yon ti nwèl. Bon. Voye l sou, voye l sou WhatsApp pou mwen. Bon, e mizik nwèl sa a, se yon mizik, e m ap tou fè mesaj la pase. Chache l pou mwen, Jojo, chache l pou mwen. Pandan w ap chache l pou mwen la, pa bliye 25 desanm, Gabèl ansanm avèk T-Vice, live nan lakou Elèn Night Club. Gabèl T-Vice nan lakou Elèn Night Club. E Jojo genyen yon ti mizik nwèl li mete deyò la, e nou genyen tout mesye yo la, e ansanm avè nou. Ou te envite Maestro Richie nan show a? E wi, Maestro a di pou desanm nan, tèt anba l bouk. Tèt anba, men n ap pran Maestro an janvye. Wi, li di l bouk anpil. N ap pran Maestro an janvye, Maestro Richie gen bagay li pral lage, Klass gen bagay li pral lage la. Wi, li gen bagay li pral lage. Li gen bagay li pral lage. Mezanmi, goumen an pa bòz non. Goumen an pa bòz, e mwen m pa fimen. Non, m pa nan bagay sa. Alò, goumen an pa bòz. Gen Blondy Ferdinand k ap byen fè l ansanm avèk J-Beatz la tou nan mizik. Bèl mizik, se ta sipoze Wabi fè videyo a wi paske. Mesye yo nan la pou Nwèl la Jojo, se m wè w gen anpil atis ansanm avè w la, se kiyès yo ye Jojo? Bon avan tou, m pral di yon bagay la menn, sa m ap di a fò anpil e m panse sa k ap fèt la la jodi a menn se yon bagay fò nou bay mesye sa anpil respè Dodo e mesye sa kwè nan nouvo talan. e nou menm, pa egzanp, mwen menm, moun ka wè l, se pa e demen Dodo p ap la nan jwe bas ankò, e Dodo toujou bezwen yon lòt basis. Demen Katalòg p ap la etènèl, Flèv p ap la etènèl, e sa k fè Gabèl te fè yon albòm, anyen pa etènèl. Fòk ou bay pas avèk yon moun ou wè ki gen yon talan oubyen ki gen yon vizyon, ou konprann? E de mesye sa yo, m pral kite yo entwodui tèt yo, de mesye sa yo tèlman gen talan, e dènyèman pandan n ap tchuip konsa, men m di mesye, ann fè yon nwèl non men. Epi nèg yo annik nan espas de 30 minit, nèg yo gentan voye melodi ban mwen, yo gentan voye fè bit, depoze yon nwèl. Epi kounya m di poukwa pa men, nou te gen Flèv k ap sou li, Flèv di m demen l ap met vwa, m di Flèv n a gentan fè l lòt ane, paske mesye sa yo, paske pafwa lè w vann nèg la pou kont li, moun nan wè talan l. Ou ka vann li avèk yon gwo atis, atis la bouche l, tout sa moun nan te pale de li a. M di bon, n a fè yon lòt bagay, Fantom te pral sou nwèl la tou, lè bagay la gaye, Fantom, bagay la tou gaye, kounya m di mesye. An palan bagay Fantom nan la tou, ou wè kote moun yo kesyone bagay la, menm lè bagay la gaye a, Misty Jean gentan pale, Misty Jean gentan met mizik deyò. Bon, m pral di w yon bagay, Misty Jean gen diskisyon, bon, wè nèg sa yo te nan otèl la, Misty Jean gen diskisyon ak Fantom tout epòk nou lòt bò ap joure. Diskisyon, joure, m pa vle antre nan detay sa yo, ou konprann sa e bagay prive moun yo, but e sa m ap di w, mwen menm m confuse, depi anvan lè m rive lòt bò a nan vandredi, chak jou, Misty Jean ap joure a Fantom. Sa pa t gen boz ki te, pa t gen boz, sa w ap di l pa t gen yo. Wi, so m panse men, nèg yo fè nwèl la, ou konprann, nèg yo fè nwèl la, m sou li, e de twa sou li, m panse men li bèl. M ap, men nèg yo la, nèg yo pral pale, e moun yo ap gen pou apresye nwèl la, share li, kòmante ladan. Nou pa mande pou nou ban nou kòb, se pa kòb nou mande. Videyo ap soti soon, share li, kòmante ladan, ban nou ide nou. E mesye yo gen talan, mesye yo byen fre, nou wè nèg yo Hollywood, se kraze sa plat. Nèg sa yo kraze sa plat yo rele yo lè yon kote. Ou konprann? E yo di sa nan mizik la tou, kraze sa plat. Se frechè, depi yon kote se frechè k ap pale. Ou konprann? Vwala, pase nou nèg yo e team, kòman nou ye la? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Bon, avan tou, fò m salye tout moun k ap gade m yo la, ou konprann, kòman w ye Dodo? Nou anfòm, nou anfòm, nou poze. Pale nou de ou, sa w regle frè m. Bon, m toujou, kòm m toujou lage, gen moun ki pa konn atis la, men atis la ap frape lontan, ou konprann? Li gen de mizik ki gentan sòti k ap frape Ayiti tou. Ok. Non pa m, kòm moun yo pa konn non m, non pa m se Gucci Love, men m gen Dasman dèyè m nan, m pa konnen si l anvi pale avè moun yo. Ah, l ap pale, l ap pale. Non, anvan w pase nou, Dasman, se ki sa w, nan mizik ki sòti deja yo, ki gentan sou YouTube oubyen sou Facebook, se ki mizik yo ye? Pou moun yo ka al gade yo? Non, m gon mizik la ki te sòti menn, ki t ap kraze lari an menn, ki rele Limena. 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 Yo pa magi, yo toujou nan tout sòs, yo nan prete bagi. Bon, epi, m gon lòt mizik. Ou gentan kanpe, maestro. Non, m pa vle, moun yo gentan konnen l. Paske se yon mizik ki ta. M pa konnen l mwen menm. Maestro, fò m ti kòd. M panse, tèlman mizik sa a pase, gen moun ki konn voye de fim pou mwen, y ap pase mizik la nan fim ayisyen. Non, men te m di w, Moun yo konn tande, on mizik konn pase, epi moun y ap chache kiyès ki fè l, yo pa konnen kiyès. Ou gen opòtinite a la pou di pèp la kiyès ou ye. Yeah, jan m te di an, non pa m se Gucci Love. Depi nou bezwen konnen m, yeah, al tcheke Limena. Yo pa magi, yo toujou nan tout sòs, yo nan prete bagi, yo toujou, ah, m bliye mizik la. Epi m gen yon mizik ki sòti ankò ki rele Yo Te Quiero, ke m fè ansanm avè Toby ki kòmanse ap pase nan anpil radyo. Yo still poko konn atis lan non, men m gen videyo ki gen pou sòti. Vwala, lè w fè mizik yo avèk lòt atis yo konsa, youn nan pi gwo fason pou moun yo konnen w, se fè videyo avè yo, epi vann tèt ou. Wi, m dakò wi, men m t ap kite talan rive sou moun yo, ou konprann. Menm jan w wè Jota m ka di, kèt, ti mesye sa yo gen talan wi, e konsa m ye. Sa vle di m pa bezwen pouse bagay yo twòp pou moun yo vin, ou konprann, pou moun yo pa vin apresye talan an. Ok. M wè gon lòt MC dèyè a la tou, e bay misye le swen pou l prezante l. Se kiyès ou ye sèvitè ou menm? Jojo, I mean, Dodo, right? Wi, wi, wi. M ap salye, epi m ap salye tout moun k ap gade show a, kèlkeswa lè ou al gade l lan la. Wi. M salye w sou track sa. Non pa m se Desmond, your boy. Se ki sa w fè? Ou fè rap tou? Se ki. Wi, nou jwe enstrimanto, ann di pyano, batri. Oh, sa vle di beat yo, se ou ki fè beat yo? Pa vrèman non, nou gen pwodisè Sous Beat ki pwodui pou nou, epi nou la. Nan ki track ou ye deja? Nou sou plizyè wi la. Tèl ke? Tankou original Limena, se mwen menm a mesye sa ki fè l. Ok. Epi. Nou pa gen Limena la, ann ta fè pèp la tande. Wi, nou gen Limena. Chache chache Limena sou YouTube pou mwen. Pou n fè pèp la tande. Vwala, mezanmi, se konsa bagay yo ye. Apre sa, kisa w fè ankò? Epi, m gon mizik ki di Tanpri cheri fè m konnen ki se Robbie Rob, m ap salye misye sa, s on nèg. Yo, m apresye misye anpil epi J Time, se bòs li ye. Mesye sa, s on nèg ki depanse nan nou menm anpil. Ou wè jan m fre konsa? Ann di direktè Robbie Rob epi J Time, epi m ap salye tout bèl medam k ap gade m la. Ou tande? Nèg la kòmanse fè yon mizik, li poko menm pase, se de bèl. Se de bèl fanm l ap pale, l ap salye bèl fanm k ap gade l la. Wè, nou sipoze ba yo respè paske m pa ba w manti, m gen respè pou fi anpil. Dayè se yon fi ki fè m renmen manman m anpil tou. Ey limena n ap tande la, ann fon ti tande limena ansanm. Medam, mesye, show sa patwone pa Caravane General Assurance 954 93 56 31. Men limena, men limena. Limena yo bon mache, ap jere. Hey! Hey! Ah, limena PV ka ba ou, wè so. Limena PV pa jwe. Gen anpil moun k ap mande nou ki non nou, moun yo bezwen konnen wi la. Non pa m se Gucci Love. Gucci Love. Si w bliye rele m Dazman, ou ka di Yeah boy. Depi w di Dazman, ou di Yeah boy. Dazman. Yeah, e menm li menm nan. Yeah boy. Dazman. Gen moun ki rele misye D E. D-E-S-M-A-N. Dazman. Vwala, se yon rapè sa yo nou gen ansanm avè nou la ki pwodui yon Nwèl ansanm avèk Jojo. Ann tande Limena a. Ase Limena a genlè bon wi. Ansanm avèk Juna, medam sa yo pase, yo gentan fini mena. Nan met fo bouda trap konn ki mennaj. Yo toujou single pa janm gen mennaj. Chaje nèg pase ou pap janm konnen sa. Pou ta konnen sa fò ta nan plizyè baz nèg pou konn sa. Yo gen sant nèg pou chak bil wi ti pa. Youn pou pwogram, youn pou peye bil kay. Youn pou shopping, youn pou ba li sèvis. Youn pou cheve l, youn pou telefone l. Sanzantan ti tchotcho a pa ladan l. M ap prezan pou m jere twa ka ladan l. Vwala, medam, mesye, se konsa. E, oh, se Men non, men non. Vwala, se konsa bagay la ye. E, medam, mesye, pou n tèmine, Jojo, nou te kontan fè ti pale sa ansanm avè w, my friend. Se kilè n ap genyen? Ki nèg, ki moun n ap gen nan show sa pou wikenn nan la? E, bon, nou an pou pale avèk Pastè Blaze, ok? Oh, Ti Lepè, Pastè Blaze, m konn Pastè Blaze depi lè m timoun, wi. Ti Lepè, wi, misye gen pou l al Kanada vandredi. So, n ap gade si misye te ka vini jedi. So, m pa konnen si w ap nan peyi a, so, e Pastè Blaze. Apre sa, vandredi n ap jwe nan nan Lex. Nan Lex, an, vandredi n ap la. Yeah, e Pastè Blaze, so m ap fin pale ak misye la, m ap pale avè l la, pou m konn a kilè vòl la, pou m konnen si l ap gentan antre pou l frape, man. Paske show sa, fò n pa bliye di moun yo show sa gen anpil atis ki pase ladan, se sou do m. Se sou do m li ye. Ou wè, menm si wè n pa wè m la, men sou do m. Ap travay. Jojo, n ap remèsye w anpil. E nou gen Maestro Richie pou pase la, nou gen Maestro Alix pou pase la, nou gen Gazzman, ki te Guyane ansanm avèk Disip ki pou pase la. Nèg ap antre aswè a, wi. Nèg ap antre aswè a. Ti mesye, apa de sa, le mot de la fin, se kisa l ye? E, m pa kwè m gon mo. Finisman vrèman vre, paske nou la n ap travay senpleman sa nou. Ki next pwojè? E nou gen anpil, wi, nou gen anpil. Album, what about album? Okontrè, nou poko sou album, pa gen vrèman atis ki fokis sou album. Ah, men kilè n ap lage yon new bagay ankò? E, pou byen di w, ret branche nou pa gen jou dirèk, men n ap rive sou. E m ap pwofite salye Wabi Wab ankò, Joe Time, Lalin, epi se tout. Yo gentan, m fè nèg yo jwenn yon nouvo sponsor, wi. Sponsor e Lalin Cosmetic, ou konnen. Oh, Lalin sa Nèg yo jwenn yon nouvo sponsor la. Bon, nou pako pale ba yo, ou konprann? E ti pa ti pa. N ap jere. E Rigolo di l ap fè nèg yo jwenn yon bagay tou. So, m panse nèg yo ap defann tèt yo. Jojo, m renmen jan w ap fè l la la, w ap pwomote nou atis k ap vini, m renmen sa. Nan 5 an ankò, 6 an ankò, 40 an dwat. So, gon seri de bagay m p ap ka fè. So, si yon nèg la panse ou gen 40 an, ou panse ou pral, pase avantaj oubyen sa Richie avèk Arly jwenn nan biznis lan, nou menm ki nan konbyen la, nou p ap jwenn yo tou. Pase kou n gen 40 an, nou pral bwè dlo dan nou, medam yo pral di, pase m pa nan papa papa lamòd ankò. Non. M pa nan papa papa lamòd ankò, kounye a medam yo pral diskèt, y ap fè yon lòt bagay. So sa vle di si nou pa pwodui lòt moun, yo p ap wè nou. Ou wè si Richie pa t fè sa l ap fè la, m p ap ba w manti, pa gen nèg lè l rele nan djaz li a k t ap vini. Èske w konprann sa m di w la? Ou wè Shoubou, nou pa pale pa ba, gen yon seri de nèg la, nèg yo ale, yo pase. Si yo te fè oubyen bay yon pas avèk yon piti ki yo wè ki te gen talan, m panse biznis lan t ap pi bèl. Paske pa bliye, lè ameriken ap jwe, lè baskèt oubyen nan foutbòl, ou pa wè yo kontwole ni gòl, ni asis, ni pas pou menm bagay? Paske moun nan pa di, wè sèl nèg ki fè gòl la. Ayiti, ou Ayisyen kontwole sèl nèg ki fè gòl la. E kòmsi se, pa egzanp, Gabèl. Gabèl se yon team ki gen dèyè l. Ou wè katalòg Flev, ou wè Dodo k ap jwe bas, men te toujou gon Patrick Fab ki la 10 an pase, te toujou gon Joe Time ki la 10 an pase, k t ap fè yon pakèt bagay. Ke moun yo pa wè. Ke moun yo pa wè. Menm jan avèk T-Vice, manman nèg yo se yon bèt de sèn li ye. Men nan tèt moun nan, nèg yo di se chantè a, se sesi, se sela, e pa vre menn. Pou bagay la mache, te gon moun ki dèyè l. Èske w konprann sa m di w la? Pou Mary menn fè tout siksè sa yo, ou te gon team Belgami, Wabi, sesi dèyè l pou l te fè l. Ok, kilè movie sa ap sòti bò isit la? Oh, le 13 Miami. Wabi ap vin la. L ap vin la. L ap vin la. Li di lè l vin la fòk gon gwo entrance, fòk tout moun nèt ap broadcast. Paske sa l pral di yo e gwo koze. E gen gwo bagay wi, m tande gen moun Hollywood ki enterese a movie a. Wi, sa l pral di yo e gwo koze. Sa Wabi ap fè a, fò l fè l rapid wi. Non, Wabi pa gen, pa te cho non. Bon, Dodo. Maestro, le dernier mot. Bon, si m ta gen yon dènye mo m ta di, m pa wè kisa m ta di non, ke tout moun swiv, branche, sa k pral fèt pou 2018 la, ou konprann? E gen videyo ki pral vini, jan m te di an, m gen Yo Te Quiero ke m te fè, ke m pral travay videyo ansanm avè Robbie Rob, Clichat, respè pou mesye sa, ki kwè nan mwen, ki toujou kwè nan mwen, e La Lune Cosmétique ki dèyè nou, k ap ba nou tout bagay. Vwala, medam, mesye, n ap remèsye nou, nou te kontan fè ti pale sa a, e Jojo klarifye tout bagay pou pèp la la a. Jounen jodi a, mèsi, a demen. 954 793 56 31, pa bliye vandredi sa a, w ap gen Gabèl nan Lakes Community. Ki nan 43 22 North State Road 7. 23 desanm, w ap gen Gabèl nan Connecticut. 24 desanm, Gabèl ap nan Boston. 25 desanm, Gabèl ap la nan West Palm Beach ansanm avèk T-Vice. Bon bagay, bon bagay. Se konsa nou t ap jere jounen jodi a la. E anpil rapè te nan kay la. Le 17 fevriye, Gabèl ap live nan lakou Chili, medam, mesye. 954 793 56 31, se t on plezi. Chili, Chili, Chili. Gen J-Beatz ki lage albòm ni. Demen n ap gen pou n fè w tande mizik J-Beatz yo. Gen Maestro Ti Linèt ki lage. Gen Drasso ki gen pou vin la antanke bass player Maestro. Vwala, se konsa n ap travay, medam, mesye. Ale sou Facebook, tape Gade Dodo. Epi like paj sa, epi tout moun ki kòm zanmi w, envite yo like paj sa tou. Ale sou YouTube, tape Gade Dodo, subscribe. Lè w subscribe sou paj YouTube nou, se tankou yon like ou ba nou. Vwala, 22 desanm, platfòm reyini, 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 reyini nan Hollywood, Florida. Nou pral reyini anpil, anpil moun. 954 793 56 31, medam, mesye. Bonsoir, à demain. Show sa te patwone pa Chef Emile de Caribbean Delight Catering, 954 731 18 80. Show sa te patwone pa Caravane General Assurance. Achte asirans sante mete sou tèt ou 954 793 56 31. Radyo a. Achte kay pa w la. Depi se nan sid Florid la w ap achte yon kay nan Florida. Rele nou. Yon seri de realtor peyi ki pou ba w kay ou la. Pap pap 954 793 56 31 menm si kredi w pa bon n ka jere w.